Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Move nouvèl toujou ap tonbe sou peyi Dayiti. Bandi ak zam, moun pa rive idantifye touye ak bal youn nan responsab. Alò y a des gens qui disent Star 2000, genyen moun ki di Delma 2000. Men sa pase dimanch 19 septanm 2021 an, 9 è di maten, nan zòn Delma 40 B. Hum! Nan moman an kote viktim nan li menm te sou yon machin koulè wouj, ebyen yon sandal nan pye li, se le moman sa a bandi yo rive bang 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 epi yo touye sitwayen sila. Madanm ni ki te rive sou plas pat kapab kenbe dlo paske ben se nan kondisyon sa mari li mouri. Ekoute nan peyi Dayiti. Lavi d'un homme li sinonim ak lavi yon foumi paske on moun gen dwa ap mache epi l pile w ou mouri se konsa bagay la ye nan peyi Dayiti nou rive nan yon moman kote ke ensekirite a rive nan yon nivo tèlman elve ebyen kote ke m ta kapab di tout moun prèske aksepte abitye donk lamò anfas n ap mache nou aksepte l e a chak fwa li vini nou pran l bon la m panse ke fòk popilasyon an di yon mo paske. Nou pa ka rete nan silans non epi maten midi swa yap touye nou nap mouri e moun ki pi kriminèl yo yo menm yo rete ap viv nan figi moun pa egzanp mesye nèg politik yo paske se nou menm ki mete peyi a kote li ye jounen jodi a se nèg sa yo kontinye ap viv yo kontinye ap fè gwogwoy nan la sosyete epi nou menm ki se pezib sitwayen nou pral nan aktivite nou yap touye nou donk. Bagay la grav. Fò m di nou byen ke jan bagay la ye la a, fòk lapolis asime responsabilite l. Mwen konnen nou kapab gen pwoblèm avè m lefèt ke m di lapolis paske nou kapab di nan tèt nou ke lapolis p ap regle anyen. Men ekoute, se yo nou genyen. Se yo menm ki la pou kapab reprime bandi lè genyen pwoblèm. Èske nou konprann? Donk, se grav sa ki pase nan Dèlma 40 B a. E se chak jou moun ap mouri nan peyi sila paske Mwen menm, sou telefòn mwen, se prèske a chak è, gen yon grenn foto k ap vini pou di, men kote nèg sa a mouri, yo touye nèg sa a. Bon, sa bay tèt chaje. Brèf, mwen renouvle apèl la pou nou ankò, paske gen moun ki ka petèt pa t tande. Gen moun ki ka petèt fè lasoudorèy. Ebyen, tande byen, jodi a se dimanch, apati de demen, pa pase nan zòn Kwadèboukè. Il y a un mal compris qui a lancé un message pour nous dire, Pa frekante zòn sa a, omwen li fè mye kanmenm paske l di piga n frekante. Ebyen nou pa dwe mete pye nou paske lanmò 100 jou pale. Se pa paske nou pè lanmò 100 jou non, se pa paske nou remèt peyi a bay lanmò 100 jou non nou menm sitwayen paske si nou menm nou te vle asime responsabilite nou ebyen nou te kapab asime l men lefèt ke se nan men yon leta pèpè nou lage peyi an. Nou wè leta pa ka asime responsablite l, ebyen nou oblije lè yon bandi pale nou tande l. Menm lè yo ba nou bout tèren se vre wi, men lè w wè nèg la resi pale pou l di w ke ekoute fò w pa fè wout sa a ebyen li pwoteje w kanmenm. Bon, gen anpil moun k ap kritike lanmò 100 jou k ap di bon sa lanmò 100 jou konprann li ye. Pa bliye n ap viv Ayiti e tè a se pa li k pwoblèm nan. Se nou menm k ap viv ladann ki pwoblèm nan. Lèzòm politik, les gens du secteur privé, epi les bandits armés. Se yo menm ki pwoblèm nan paske ou wè jan peyi Dayiti ye la a jounen jodi an, e tire tout moun k ap viv nan peyi Dayiti, mete yo nan yon eta nan peyi Etazini, epi pran tout moun ki nan eta sa a nan peyi Etazini, vin mete l nan peyi Dayiti, o bou de 5 an, Ayisyen ki nan eta sa a ap rann li envivab. E moun sa yo menm ki vin nan peyi Dayiti an, se kòmsi m ta kapab di, y ap fè l tounen yon ti paradi. Ebyen, le mo Ayisyen sa deranj prèske totalman. Se sa k fè w wè lè nou rive yon kote, yo toujou ap fikse zye gade nou, yo gen yon rega trè patikilye sou nou. Tankou jan direktè lapolis la toujou di, yo gen yon fiksasyon sou nou paske nou bay pwoblèm. An w konnen, si yo retire nou la, yo mete nou nan yon eta epi yo voye lòt nasyon an nan peyi Dayiti, peyi a ap vin bon epi w ap gade pou w wè, aprè dezan, w ap jwenn Babekyou, w ap jwenn Lanmò 100 jou, w ap jwenn Ti Lapli, w ap jwenn Krisla, w ap jwenn Izo, paske nou gon jan nou fonksyone, nou repwodui les mêmes erreurs. Èske nou konprann? Donk jounen jodi a la a, mwen sa fè m plezi lè m tande kèlke bandi k ap pale de nèg ki se kriminèl an seri ki. ki yo menm di w yo prè pou ta kapab fè yon konsesyon. Dènyeman m t ap tande Krisla e ki t ap pale avèk mesye Teleklè yo, ebyen ki di ke peyi sa li lè pou n kite l fonksyone. Nèg yo ap batay, yo deside yo fon yon ti lapè m ta kapab di, pou kapab debloke zòn Martisan an. Menm si yo fè dotre operasyon pou kouwè l ye la, paske dènyeman an, ou wè m te di nèg yo mesye, atansyon, ti machann anba lavil yo mesye n pa kab antre nan lojik pou n fouye yo. Se kòmsi nou bloke zòn nan ankò. Donk nou wè ki sa k ap pase. Men kanmenm, moun kapab fè yon ti pase jounen jodi a la. Ebyen mesye, bagay la li grav e lapolis li menm l ap frape ansanm avèk mesye yo, kite lapolis frape. Pa rapò ak batay ki te genyen nan Kwadèboukè a, alò lendi, batay sa ap reprann sandout. Se sa k fè Lanmò 100 jou mande tèren an. Nou tande Lanmò 100 jou atravè yon ti kal videyo. Men nou pap kab pase videyo a pa ou paske y a du sang. Lè genyen san, ebyen nou konnen YouTube pa vle san, li pa vle mò, epi gen lòt bagay toujou ke li menm li pa vle. Brèf. Ebyen la, ki sa l di? Gyèt manman nou. Kreve bouda nou. M pa yon sòlda blese, m pa yon sòlda pran bal. A e san sòlda m yo ye? Pèse bouda nou. Bann frekan kote nou ye. Bann ti kaka. Fann m ap fann bouda nou. A m pèse bounde yo la, m kreve yo. Hein? Yo t pou pè. Kouri a bon kou bal nan mounda yo. Tout sa yo e san yo k atè a la. Tout sa yo e san yo t atè a la. Tout kote yo kouri a bal nan mounda yo la. Men yo. Tout kote y ap kouri a bal nan mounda yo. Men yo. Men yo. Tout kote y ap kouri a bal nan mounda yo. Sa yo kote, kote nou asasine yo la a kout bal la nèt. Men yo. Wè. La e la e kote vann san. A e la l kreve a menm. Men ni. Men ni. Men ni. Si yo pa fin mouri, nou ta pran san. Nou ta al pran san, nou ta fin touye yo avè l. Ou t ap tande Lanmò 100 jou ki di ke ekoute yo menm yo pa gen moun ki mouri, tout san sa yo ki atè a, eske se san pa yo, donk se san lapolis, donk li pete dada polisye yo. M vle nou konprann yon bagay, lè 2 kan ap batay, youn pa janm vle aksepte ke li pèdan oubyen li gen moun ki mouri. Di tèt ou ke nèg yo ki t ap batay avèk Lanmò 100 jou a, nèg sa yo, pi fò nan yo nan cha. Si nèg yo te gen chans mete pye yo atè, epi yo te pran bal konsa, ebyen, anpil te kapab mouri. Konprann wi! Sa kapab rive lapolis kache mò. Sa kapab rive tou Lanmò 100 jou kache mò. Paske, enfòmasyon ke n te genyen nou menm, gen yon pote boure ki fèt, genyen anpil nèg yo manyen. E, si m di nou bagay nou pa ta ka konprann, si w ap tande deklarasyon Lanmò 100 jou a byen, w ap wè kòmsi se yon moun ki revòlte. E lè w revòlte, se paske gen yon bagay ki fè w mal. Si Lanmò 100 jou, alò lèzòm de 400 mawozo, yo te vannen lapolis, m panse ke Lanmò 100 jou t ap genyen yon diskou viktorye. Èske nou konprann sa m di nou an? Kòmsi pou di ke, ebyen nou manyen yo jodi a, n ap tann pou yo tounen ankò. Men, lefètke Lanmò 100 jou di nèg yo vin anmède l, gen chofè k ap kondi kamyon, k ap ranmase fatra yo pa janm wè, ebyen, èske la nou pa ta kapab di ke genyen de dout pou ta di yo manyen nèg Lanmò 100 jou yo? Menm si lapolis li menm l ap kache enfòmasyon kòmkwa pa ta gen polisye ki mouri, pa ta gen polisye ki blese, e dan lè koulis, nou konnen ke genyen de polisye ki yo menm blese, e gen menm polisye yo te pran an otaj. Bon, brèf, se enfòmasyon sa yo ki t ap sikile. N ap tounen toutalè nan batay ki te genyen sou Bèlè la. N ap vini avèk kèk ti detay pou ou. Bèlè, Babekyou, lapolis, lè yo kòmanse ap manyen Babekyou fò. Epi yè gen yon veritab demonstrasyon ki fèt o nivo de la rue des miracles kote ke nèg G9 yo, nèg krache dife yo, ebyen nèg yo mete pye yo atè a an granmoun, nèg yo gen gwo bagay nan men yo e nèg yo fè moun tande anpil son. Donk, se konsa bagay la ye. N ap fè yon ti pale tou sou 2 gwo sòlda ki genyen sou Belè a. Nèg sa yo, yo batay byen. Men, Sof ke m ta kapab di nou tout sa k ap fèt la a, yon nèg k ap batay ilegal, ke tout se yon bon sòlda ou se yon move sòlda, men depi w vèse w nan ilegalite an, tout sa w ap fè ilegal devan je chak grenn moun. Si nou te mete tèt ansanm pou n te gen yon rezo de bandi, menm lè nou nan ilegalite a wi, men si n te gen yon rezo de bandi ki t ap defann moun Site Solèy, ki t ap defann moun Vilaj de Dye, ki t ap defann moun Gran Ravin, moun Tibwa, moun tout geto nan peyi a, tout kapital la, pou di pou ba yo manje, konstwi lekòl, lè sa a m t ap wè ke nou pa vèse nou nan ilegalite. Men depi se ti bagay n ap fè pou nèg defann aktivite yo, mesye, antouka m ta kapab di erè, erè. Paske se finalman chak gwoup k ap defann enterè pa yo. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!